Epi yon nèg ranse l ap fout. Epi yon nèg ranse l fout. Kèlkeswa sòlda ameriken k ap fout dife sou. Men Maestro, nou tande yo di piga kite w pase devan wi. Kèlkeswa sòlda ameriken k parèt, m ap fout dife. Yo di piga kite w pase devan wi. Klè. Kèlkeswa sòlda sekirite ki vini, m ap fout dife, m ap fout fè l fou kounya. Gade w, gade yon cho m pral bay. Gade yon cho. E pou kite yon sekirite parèt sou mwen, m fout, m fè l djèri atè a kounya. M ap fout fè l djèri kounya. Kounya menm. M ap fout fè l frape atè, m fout manje l kounya. Maestro, maestro. Mezanmi, yo mande jistis! Jistis pou peyi Dayiti! Anmwey! Anmwey! Jistis! Anmwey! Anmwey! Yo pa ka bay sekirite, se gang yo pa ka mete nou deyò. E gang Ariel Henry, e gang Etazini yo, pou yo di yon mo avèk gang yo dèyè a menm. Depi samdi m deyò. E yo boule machin nou, yo boule machin mwen, yo boule tout bagay mwen, men mwen bagay la. Yo di travay, deyò devan anbasad la la m abite. Vin anbasad la, pou m vin pran refij mwen devan anbasad la. Samdi mezanmi, fò yo ka di yon mo. Èske ou pa t ka viv? Kounye a tan la vin pi mal pou nou. Nou pa nan travay, nou pa nan kòmès, nou pa gen anyen. Gen de lè se yon bon zanmi ki genyen kèk ti bagay nan men l, w al kote l, li ba ou. Bon, kounye a la, ou pa jwenn ni bon zanmi, ou pa jwenn ni pèsòn moun ki pote w sekou. Tou senpleman, nou vin la bò anbasad la, la pou nou te ka jwenn yon sekou. Men kote anbasad la ye a, se beton mi la antre anndan kay mwen, e pa dèyè anbasad la nou rete la. Men nou vin la, nou pa menm yon moun vin mande yo kisa ki bon, kisa ki pa bon. Mezanmi, menm ke jounalis yo antre anndan maten an, y al verifye, si e pa cha, yo pa t ap ka sòti. La, se woule, yo pa la, yo woule tou sal, yo antre la. Men si yon kote, gade solèy k ap manje w. E, si m te Etazini, e pa konsa m t ap viv. Yo ap tchoko yo mete m, m t ap gon mo, m t ap gon pawòl. Men la, m pa gen mo a, m pa gen pawòl la menm. La nou pa gen nan men nou pou nou viv la menm. Se kanpe w ap kanpe, ou pa konn kot pitit ou ye. Ou pa konn kot pèsonn moun ye, mò w konnen mò a nan mòg, men pitit ou pa konn kote l ye la menm. Pa gen moun ki fè rankont, ou pa konn si w la, ou pa konn si w pa la. E ou fin granmoun, kisa w pral fè? E mwen kouche, yo tire anndan moun lakay la. M kouche sou do, menm dlo a te gentan pase nan bouch mwen. M kouche men eta sa m dekonpoze. Se bat yo bat avèk mwen, y al mete m nan yon legliz. Bon, kounye a la, m vin miyò. Kounye a m vin la, ou pa yon moun dwayen. Mwen menm konsènan, ta mande nou mezanmi popilasyon an, kisa nou dwe fè, ki mwayen nou, kisa nou vle la. Pa gon moun ki mande w anyen. Nou pa konn kisa pou nou fè la menm. Ou pa gen tèt kanpe, nou rete n ap viv. Ou pa t gen kòb lakay ou pou preparasyon tèt ou. Mò a nan mòg. Petèt m te ka nan lari a la, m te ka pale avèk w kote w te ka tande m. M te ka jwenn sa m pale avèk li ka tande m. Paske moun mouri pa ret ak moun. Preparasyon fò w fè. Men kote, sa te di w men 10 goud, men 5 goud. 2 5 goud, avèk 10 goud. Ou kouri pa konn kote pou fè l menm. Ou pa konn kote. Mèsi. Anben, kisa l ap mande? Fò l pale avèk. Fò l poze w kesyon. Pandan yon moun ta di w konsa, ben, l ap fè yon bagay pou ou, sa gen men anpil chay pa lou. Pandan w nan sitirasyon sa la, l ap fè yon bagay pou ou, sa li jwenn la met la ba ou. E èske pandan nou la, nou pa janm jwenn okenn enstans tankou rnddh e pou n dwa moun yo vin vizite nou? Pa gen moun ki poze w kesyon, se jounalis k ap pale avè w. E chèf konsène yo pa wè yo. Ki moun ou pa jwenn yon moun, se atè a la nou kouche. Dimanch nou la, kòman nou fè fè bezwen nou benyen tout sa? Bon, nou pa manje non, nou pa fè anyen, nou te benyen nan kwen sid la la. E bon moun sa yo la, bon papa sa yo di nou, nou mèt kwense kò nou la, si nou gen manje, e y ap ba, y ap montre yo kote nou pou nou fè manje. Nou pa gen manje, nou pa gen kòb nan men nou. Timoun yo, nou pa gen anyen pou nou ba yo, se yon moun ki te ba nou yon bonbon sèl. nou pa viv. A mesye yo la, ki gen volonte, mesye chèf yo chita sou chèz la, maten y ap manje ki ba nou. La, avèk kounye a la, mwen mete dlo cho atè a la. Men nou pa viv. Menm pipi m te bezwen al pipi, se yo menm m mande kote m al pipi, yo moutre m kote pou m ale. Paske mesye atè a la, yo gen volonte, yo konn sa k rele fanmi. Si yo te genyen, yo te ka ede nou atè a la. Men yo pa gen nan men yo, yo pa ka fè anyen pou nou. Wi, yo te ka ede nou paske maten y ap manje, se yo menm ki wè nou chita atè a la ki nonmen sa yo ba nou an, nou pataje l avèk sa ki viv. Lè vini, yo ba nou bagay, nou degaje nou tou senpleman di espas kote yo a pa rete pou si gen anbouteyay pou nou pa viktim, mete nou pi lòt bò isit. Lalin yo fè pita, lalin bwaze kote nou an, pou nou kose ti kò nou, pou nou kouche. Men si w pa gen kòb nan men w pou w vini mezanmi, kisa n ap fè? E pwoblèm nan anpil pou nou. Kisa n ap fè mezanmi? Nou pa ka fè anyen. M te ka vin nan lari a m lonje men m ba ou. Sa w gen ou ta bon mwen. Men kounye a menm bagay anpil la, nou pa ka fè anyen la non. Wi, nou pa ka fè anyen. Moun Desalin. Klè. Ankò, nou di, sa n ap fè a, n ap fè l nan non papa Desalin. Se pa yon delenkan. Yon delenkan pa gen tranp pa m. Se pa yon delenkan. Se pou tout sòlda ayisyen, pou tout polisye n ap fè l. Batay n ap fè a, se yon batay pou libere peyi a. Etazini Damerik, Departeman Deta Antony Blinken, se li menm ki òganize tout gang anndan peyi a, li òganize Vitelòm, li òganize moun pou mennen popilasyon an la. Yo peye moun menm fè yo mennen yo la. Se pou yo ka jistifye okipasyon amerikèn nan. Men se byen konte, mal kalkile m redi l. Sèkèy sa m vini, se pou m di se la fin de l'impérialisme occidental. Nou konn wè nèg konsa, e sa k fè ou wè m parèt avèk sa. Ou pa wè m parèt nan lafranmasoni m fout kraze l? Se otorite m m ap etabli. M parèt nan lafranmasoni m fout kraze l. Tout franmason m ap tounen yon ti bagèt, m ap fout tounen yon ti tas m fout vale nou. Donk se otorite sa m ap etabli sou tout moun. M pa fou, m pa anraje. M pa fou, m pa anraje. Donk se otorite espirityèl mwen m ap etabli sou tout kilt. Si kadinal Sibil la ou ka parèt la, depi l parèt m ap fout fè l tonbe atè. Se paske otorite k avè m nan, se yon otorite de liberasyon ke l ye. Se pa un fou qui parle. C'est un spiritualiste qui a une mission bien précise, bien définie, révélée. Pou m ta kapab ap pase dwèt mwen nan dyòl depatman deta ki gen tout gang nan men l, poukisa yo pa di yo, èske nou, bon, m èske nou brav? Nèg ki brav la, ann al nan mouda Vitelòm, m pral avè l. Ou prè pou al kay Vitelòm la? Mwen poze w kesyon. Nèg ki prè k pral nan mouda Vitelòm yo, m pral monte jouskanwa, jous bò Basen Jeneral, m pral nan mouda Vitelòm. Nou prale? Bon, nou tout ap pran motosiklèt nou, nou pral plonje nan mouda Vitelòm, m pral priye avè l. Pou m di l, mwen vini pou m libere l nan esklavaj ke l ye a. Paske batay ke nou livre a, nou livre l. Nou tande? M pa nan lach ak pèsonn non. Rele misye anvan, rele misye. M pral priye ak Vitelòm. Tout nèg ki prale.